5 bagay ki ka koz yon relasyon amourez kraze pi rapid. Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Rosalou e jodi an mwen kontan pou m rantre lakay ou avèk nouvèl videyo sa. Jodi an, nou pral bay ansanm 5 bagay ki ka koz yon relasyon amourez kraze pi vit. An nou rantre nan videyo a. Premye bagay, kominikasyon ki pa klè. Nou te gen yon diskisyon, nou kenbe, mwen menm mwen nan relasyon ansanm avèk yon moun, mwen chwazi kenbe kèk bagay pou mwen. M pa di sa m santi, m kenbe yon pati nan diskisyon an kòm rezèv. Li p ap bon pou avansman relasyon an, l ap kraze l. Li toujou pi bon pou di sa w santi, avwe santiman w, relache w ouvètman pou relasyon an ka kontinye. Pa kenbe anyen. Dezyèm bagay, jalouzi ki kache. Mennaj ou te poste yon foto sou entènèt la, yon moun te fè kòmantè. Sa te deranje w. W ap fè jalouzi pou mennaj ou. Wi, sa egziste. Di mennaj ou ke w te fè jalouzi. Tout sa k pase ki gen rapò avèk jalouzi, fè mennaj ou konnen l. Pa sere l. Imedyatman w nan kache sa w santi, relasyon an p ap avanse. Gon lè k pral rive, mennaj ou pral di se konfyans ou pa fè l. Egzakteman, de moun nan fè jalouzi. Ou p ap pale, se konfyans ou pa fè moun nan, ou pè pale ansanm avè l. Pale avèk moun nan ouvètman, di wi, sa deranje m, sa fè m mal, pou moun nan pa kontinye ankò. Twazyèm bagay ki ka koz yon relasyon kraze dan limedya. Mank efò. Ou lage tout chay la sou patnè w. Ou bezwen patnè a fè plis efò, tandiske menm minimòm nan w pa fè. Ou mande pou l ekri w maten, pou l ekri w lè l pral dòmi, pou l di w lè l ap soti, pou l ba w tout ti detay. Ou mande moun nan pou l fè tout sa k posib pou relasyon an avanse, tandiske ou menm ou pa fè anyen. Ou pretann w ap fè sa ki bèl la, tandiske ou pa fè anyen. Nan yon relasyon amourez, se pa yon sèl moun ki fè l, se de moun ki ap fè efò pou yon relasyon mache. Paske nou tou de se imen, se nou tou de k ap fè efò pou nou wè si n ta sove yon relasyon. Donk li bon, se pa sèlman moun nan ki pou fè efò, moun ou avè l la, men ou menm tou, ou gen efò pa w pou fè. Katriyèm bagay ki ka koz yon relasyon kraze, twòp atant. Li prèske ale nan menm sans ansanm avèk koze efò a. Ou mande moun nan twòp bagay pou l fè. Tandiske ou menm, ou pa pare, ou pa prè pou fè tout bagay sa yo an reyalite ou mande moun nan. Ou enpoze moun nan yon seri bagay tandiske ou konnen ou menm, ou pa vrèman ka fè yo nan relasyon an. Senkyèm bagay, neglijans emosyonèl. Neglijans emosyonèl la, ou neglije moun nan, ou neglije sa moun nan santi li pa vrèman bon pou relasyon amourez. Sa detwi relasyon amourez yo. Ou menm ki gen ti tèt relasyon paw la, ou bezwen sove l, please, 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 evite jan de konpòteman sa yo nan relasyon amourez. L ap bon pou ou, l ap bon pou relasyon an. Se te Rosalou, m te kontan pataje 5 pwen sa yo ansanm avè w, e n ap wè pou lòt pwen toujou ki ka koz relasyon detwi. Ciao.